ki resevwa moun yo, ba yo dòmi, ba yo manje. Men nou menm tou kounye a nou pral gen pwòp lokal pa nou. E anndan lokal pa nou an, nou pral distribye tant pou moun yo. Pou e la, nou pral voye dlo, nou pral voye manje. Answit, menm sa nou te fè nan epòk kowonaviris lan, nou te aspèje tout peyi an. 3 depatman sa yo tou ki frape. Nou pral voye tout kalite èd. Se pa bagay pwovizwaman palan oubyen operasyon kout pwen. Nou p ap fè operasyon kout pwen. Men n ap pral pran letan nesesè pou n pote sipò pa nou bay popilasyon nan diferan vil isi a. Apre sa, pi gwo nouvèl lan, m pral pwofite pandan pwoblèm sa a, enstale Bitgoud, ki s on lajan elektwonik ke nou pral lanse nan depatman Sid peyi a. E nou p ap pran anpil tan pou n fè sa. M gen 2 teknisyen ki akonpaye m, ki yo menm pral fè demonstrasyon, pral fè fòmasyon rapid pou n enplante baz nou, pou n favorize jèn yo sitou inivèsitè yo, pou n pote apui sa ba yo. Sa vle di kisa? An gwo, nou vin nan depatman Sid peyi a, s on fason pou n di moun depatman Sid peyi a tou, nou pa engra. M sonje sa yo te fè pou nou menm Moïse Jean Charles lè m te nan batay elektoral. Pandan plizyè fwa tou m vin nan vil lan, m te wè pandan m te gen difikilte, swa avèk pouvwa ki pase yo, m te wè sipò popilasyon moun nan depatman Sid te pote pou mwen. E sa k fè m vin la a, m pa vini pou kò m. M gen Miray, Jean Mito, Jean Mito. Klere, klere. Miray, tout moun konnen klere, klere. M genyen pwofesè Josema. Kote bòs Madichon? Epi, nou gen Mèt Aris ki reprezante nou nan depatman Sid peyi an. E m pa wè bòs Madichon, bòs Madichon la. M gen Selinò. M gen tou madanm sa a ki pote tout apui pou nou bay pitit Desalin nan moman sa n ap pale la a. M pa ka pase pou m pa remèsye lapolis nasyonal. Chè madam, m kontan remèsye w. E sa fè m plezi. Epi, m bay sapè ponpye nou gen la yo, sou teren yo, m te wè kouman yo t ap detere timoun anba debri. Nou pa pale sa yo nan radyo, paske nou pa fè pwopagann sou mizè moun, sou lanmò moun. Nou sèlman vle bay solidarite nou, ou wè menm èd nou pral distribye yo, se pa nou ki pral fè yo pèsonèlman. Nou pral rejwenn otorite lokal yo pou n fè travay sa a. E sa k fè m pral vizite lapolis, m pral vizite lopital. E m pral pwofite de moman sa tou pou nou pran kèk jèn pou n voye Venezyela pou al pran fòmasyon nan domèn sa a, pou lè gen twòp dezas ki pase nan Gran Sid lan, pou nou pa gen tout tèt fè mal sa yo. Se sa m te vin fè jodi an. Mèsi jounalis yo, chapo ba pou nou, m kontan, m remèsye nou. Epi komite Pitit Desalin yo ki isi an, m remèsye nou. Gen anpil jounalis la, yo ye, m ale. Nou konnen pa ka ban m bat. Ok, se te ansyen senatè oubyen lidè Pitit Desalin nan ki te prezan, ki te apèn antre. Ke l pale kote l prale, l ap vizite komisarya, l ap vizite lopital, kèk plas nan vil la ki vrèman enpòtan. Pèp la, kenbe nou pa ka kite nou polis nou pa konsa, nou pa konn ki moun moun yo ye. Tande mon frè. Ok, nou ka wè sa ki te gen nan èpòt la. Menm si nou pa wè polis la, se yon udmo ki akonpanye lidè Pitit Desalin nan. E gen yon dezyèm polisye ki se youn ki afekte avèk. Ok. Gen anpil brouhaha pou akeyi gade kòman tansyon an ye e. Ok. Li ta pral monte machin pou l ale. Avanse! Ok, lidè a ale. Ok. Ok. Ok, sa se kòman sitiyasyon te ye lan ayewopò Antoine Simon an. E nou kapab di e elikoptè, avyon vrèman frekante. Ok, nou pral koupe live la. Ok, sa se lidè Pitit Desalin nan. Sa se ti rezime jounen ki la. Ok, sa se popilasyon an ki vin akeyi lidè a. Ok, sa se sapè ponpye ki akonpanye. Ok, ok, sa se sapè ponpye ki akonpanye. Ok. Men kòman devan Ok, nou mete yon fen wi, eskize, nou mete yon fen la kounye a. Sa Moïse gen la la pa.